Fini a misye. Mwen pa chalè non. Jenòm sa n ap gade la, manman l mouri kite l ak yon gran frè l. Men manman an te di gran frè a, si yon jou m pa ta la, pwoteje ti piti a, paske ou pi gran ke li. Si w gen mwayen pran swen l pou mwen. Pa kite l nan lari. Fè tout sa ki depann de ou pou okipe l. Men ti frè a te arive tire gran frè a. Ou ta renmen konn poukisa? Ann swiv ti videyo sa avè m. Cheri, m ap achte yon kay pou ou, sa w panse? M ap chanje kay sa. L ap bon, men yon machin m ta bezwen. Ki machin ou bezwen? Nenpòt mak ou bezwen, m ap mande m li. Machin ki pi chè a. Se m ap pran Prado, sa w panse? Wi. Men pa gen pwoblèm non. E telefòn ou p ap chanje l? Wi, yon iPhone m bezwen. Oh, ki iPhone w ap pran la? 14 oubyen 15? 14. Men wi, pa gen pwoblèm non, m ap achte iPhone nan pou ou wi. Anben ok. Ya, ya, ya. Pa gen pwoblèm, m ap jete w bay lòt semèn nan. Cheri, men moun ap frape baryè a. Kiyès sa? Yo, antre non, antre non. Antre non. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Frè m, sa k pase la menm? Yo, Zo, sa k gen la? On bagay la. Poze. Ah, mwen kay la bèl wi menn. Wi, fèk jere l la, eh. Sa mwen menm. Wi, sa k pase? Ah. Frè m, bagay yo kòmanse rèd pou mwen nan lari a la papa menn. Depi lè konnen manman nou mouri papa menn. Depi lè manman nou mouri an menn, on tray m ap pase menn. Ou wè m nan la menn, on grangou m gen bare m la menn, m se kou la, m vin dèyè 100 goud la, mesye. M pa gen anyen nan men m la papa. M pa gen anyen nan men m. Bon sa k pase? Gwosè nèg tankou w. Sa fè w pa al vòlè menn? W a kenbe zam menn. Vire tounen mwen menm, mwen menm, mwen menm, sa k pase? Oh, cheri, Pa fè m bagay sa monchè. Menm? E fò li ye. Nou fè m vekse misye menn. Vire tounen ou grangou tou, sa k pase? Ou pa ka al vòlè menn. Al kenbe zam menn. Si m bezwen, pa ou pou m mande frè m. Oh, mwen t fò la. Ti mo sa nan djòl ou baz. Epi cheri, kòm ou pa gen kòb, m ta pral achte yon bagay, m p ap ka al achte l ankò? Ah baby, w ap toujou achte l wi. Epi sa cheri. Oh, cheri! Oh! Ah, pa gen pwoblèm. Ou konnen mari m ye. Dakò cheri. Ebyen m ale wi. Men, pase pa dèyè non cheri. Pase pa dèyè a. Jere tout bagay yo wi. Ok. Pa gen pwoblèm non. Ah, di w pa ban m 20 dola vre man. Ah, yo, m te gentan pale avè w m pa gen anyen nan men m non. Deplase kote m non non frè ale non. Sot nan lakou a, mete w deyò nan lakou a. Mete w deyò nan lakou a frè. W ap al vòlè w fini menn. Oh oh. Non kaka mesye nèg sa yo menm poukisa yo pran moun. Yo, sa w gon tris konsa menn? Yo, m poze papa menn. M gon pwoblèm papa menn, pwoblèm k ap domine m konsa menn. Ebyen sa k pase menn, esplike m menn. Avanyè papa menn. M gon mare pye k pran menn. On grangou menn. Kounye a, m di a ban m tcheke frè m nan. Kon misye gen ti bras nan men l menn. Manman nou e nou de al kite menn. Kounye a m pa gen lòt moun pou m tcheke. M tcheke misye. Nan lè m rive menn, m wè misye avèk on fanm menn. M pa konnen tankou se moun ak kraze oubyen madanm li menn. M mande misye 100 goud papa menn. Misye imilye m devan fanm nan papa. Bon imilye a menn. Sa k pi mal la ankò menn, misye di m sa fè m pa al vòlè, kenbe zam menn. Bagay la tèlman fè m mal. E sa k pi di a ankò pou zo menn, misye rale 100 dola ameriken devan m li ba fanm nan menn. Apre sa misye pouse m li di m ale menn. Sa ban m pwoblèm anpil frè m. Tèlman ban m pwoblèm bro. Se sa k ap domine m la, m pa konn sa m ta fè la menn. Misye fè m anpil mal, m tande mal menn. Misye pa peye lekòl mwen menn. Epi anvan manman m te mouri menn, manman m te di misye depi wè l gen opòtinite, gen de bagay fò l jere yo mwen menn. Menm ke l pa ta ka fè tout, men gen de bagay li te ka fè mwen. Misye pa fè anyen mwen menm non menn. Misye ap peye m sa kanmenm frè m. Enben yo, lavi a konsa l ye menn, pa dekouraje menn. Yo, pa gen pwoblèm non frè m. Yo ap lage pye m wi ti jèn. Jere ma yo bro. Mwen m poze la man. Sa va ale. Bon sak pase, gwosè nèg tankou w, sa fè w pa al vòlè menn? Wa kenbe zam menn. Sa gen la? Poze. Bon m sot nan lari a la m pa jwenn chè non. Ah mesye, pou wap fè kaka mesye, sak pase nou menm? Sa ye m pa jwenn way non. Anben, ou gen tout konsa pou fè deja menn? Anben bon sa sa w vle m fè menm? Anben, e timoun piti w ye menn? Anben sa w vle m fè? Fini voye l pa fin poul, li pran pay menn. Anben fin pale. Men lage pye w non. Bon ban m fè de nou. Li ye. Pa fè m fann tèt nou non. Pa pale de sa. Oh bebe m pral fè yon ti sòti la hein. Sa w panse, wè m bon? Epi fò w pridan wi. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè. Mwen m gen lajan deja. Gen lajan deja. Si nèg yo kenbe m, m ap ba yo ti bagay kenbe nan men yo. Yo ok. Pa gen pwoblèm non cheri. Veye sa ou veye. Jere sa mwen, jere sa pou mwen. Men, baby, m lage, m sot deyò, wi. Men ok, m di w pridan. Men pa gen pwoblèm nan, men. N ap pale cheri. Yo, sa byen menm, tout sa k pase la pou nou liye deja. Yo, m ap fè a kanpe la. Yo, mache. Yo, Elize chita la. Chita la, pa. Yeah, chita la. Yo, rele bòs la menm. Yo, bòs la. Rele bòs la menm. Yo, bòs la. Oh, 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 sa fè tou. Mesye alèz, wi. Yo, mesye. Respè, respè. Yeah, bòs la. Ou mèt lage misye. Oh! Oh, ti frè. Ti frè? Gade yon nèg m t ap chache. E pa e lò e ti frè. Yo, e misye m ap di w la menm. A misye konn ap fè w pase mizè a. Wi men, e gran frè m menm. Yo, ou fè m anpil mal menm. M pa t panse sa non menm. Ou fè m anpil mal menm. Ou fè m pa al lekòl, wè kounya gad sa m ap fè pou ou. Ou fè m pa al lekòl. Gen anpil moun ki mouri men ou k fè sa menm. E ou fè m tiye moun yo menm. Gon nèg ki mande w 100 goud. 100 goud! Ou pa chonje aksyon sa non. Bon sa k pase? Bon se nèg tankou w. Sa fè w pa al vòlè menn? Wa kenbe zam menn. Wo m chonje. Ou chonje? Chonje. Men eskize m m pap fè sa ankò menn. Oh oh. E pa pa fè. Ou la. Tou long ou prale. Tou long. Pa tiye m non ti frè. M pap ni mande kòb, m pap ni fè anyen. Pa tiye m non ti frè. Si se yon lòt moun te ka fè l. M pa janm gen ide sa menm. M pa janm gen ide m te kenbe zam. Wè gade mwen. Ou fucking zam, ou fucking zam menm. Èske w wè menm? E li k ban m manje menm. Sa w panse si m te ka kenbe yon plim menm? Ti frè, silteplè, pa fè m sa. Sa w panse? Wè m te gen tout, m te gen tout ide menm pou m te vin doktè yon jou. Pou m te ka itil peyi m. Men e pa sa w te wè menm. Poutèt yon fanm, yon fanm, te yon fanm menm. Fò menm. Epi manman, anvan manman m te mouri menm, manman m te di konsa, nenpòt sa w ap fè menm, fò w pwoteje m ladan l. Peye lekòl pou mwen alèz, ban m manje alèz menn. Ay gen m chen li menn. Yo, bòs la ban m al egzekite l. Non bro, kite m pale ak misye menn. Misye chen li menn. Silteplè ti frè, m pap fè sa ankò. Yo, e ou te ka ede m nan moman an. M te grangou anpil menn. Men kounye a gade pou wè. Wè zam ki nan men m kounye a menn. Ou wè m pa nan bay eskiz. Tout eskiz mwen menn. M sorry pou ou frè m. M pa ka fè anyen pou ou menn. Paske, wè, Ti frè, ban m yon dènye chans. Sou tout radyo, sou tout tele. Yo, fèmen misye bouch nou menn. Sou tout radyo, sou tout radyo, tout tele menn. Kounye a ou mete m an afè menn. E ou fè sa menn. Yo. Yeah. Fini a misye. Lè pa chale nou. Si se ou menm ki te nan plas li, kijan w t ap aji? Pa bliye abòne, like, kòmante epi pataje. Boom!